Lapè Jezikri bay mwen avèk ou. Sa w ap fè 26 jiyè si Dye vle? M ap pwopoze 26 jiyè si Dye vle pral gen yon bagay nan New York. Nan Crowne Plaza ap genyen The Celebration of Harmony Band. M ap la, m ap met flyer la. Gade wè l, gade tout atis, gade pri an. Ou wè pri an? Ou wè pri an? Pwotestan! Bon ok, men pri an. Pou n pa di m pa konnen. Men adrès lan, epi n ap tann nou an foul. Pou pa di chaj. Bondye beni. Frè m sè m yo, Bondye beni nou. Mwen salye nou tout nan non Jezi. Mwen espere ke nou trè byen par la gras de Dye. Anonse nou bèl pwogram ki genyen nan Spring Valley, New York. Donk, brèf, mwen genyen yon gwoup, Harmony Group Évangélique, ki ap òganize yon gran konsè. Mwen konnen ke nou pa ka ret tann pou nou wè frè Gaby. Tout ap vini louwe le 26 jiyè 2025. Li ap nan Crowne Plaza, Suffern. Aprè Harmony Band, li gen yon lòt band ankò ki ap la ki envite. Se ap yon live performance. M ap ret tann nou an foul. Mwen gen tikè pou vann. Rele m pou pran tikè pa w la anvan li twò ta, paske anpil moun deja mobilize pou vini nan konsè sa.